Mwen, m wè la di enfòme, enfòme de kisa? Mwen m ta renmen konn enfòme de kisa. Sa vle di jis enfòmasyon kòmsi y ap bezwen de ou, bagay sa yo pou ranpli, bagay sa yo. Sa vle di pati pa m nan m gentan fè l, ou menm ou pral, sa vle di tout sa yo ou gen pou ranpli sa. Sa ki mande kòmsi pou ranpli yo. Papye sa yo, tout papye sa yo, sa e papye m, sa e papye kòmsi m travay pou lòt moun. Sa vle di e pa pou, e pa ou menm sèlman. Sa vle di m te travay nan men, e pa Ebyen ou ka gade, gade sa e pou moun, ou kapab gade, men jis. Ah, ok. Ok, kenbe l mwen vè. Maten m chita la m ap dòmi m pap fè anyen. M ta fè yon ti sòti, m pa tande youn nan ti zanmi m yo ditou ditou. Ban m eseye rele youn mwen pou konn kisa m ap fè. M ta fè yon ti sòti. Alo, kòman w ye menm? O, m pa tande w ditou ditou non. Kisa? Sa w di m la? Mwen pa lakay ou a, ou sòti? Tèt chaje. Pitit on zen wi m rele w pou m ba ou la. O, ou sonje mennaj mwen an m te ansanm avè l la? Li te gen yon bagay afè vwayaj l ap regle. Wi, li menm ansanm avèk yon lòt zanmi l. O o! Pitit, ou kwè e mesye sa manje lajan? Li manje lajan, pase misye yon vòlè li ye, li genlè e bagay raketè lap mennen, e pa yon bon bagay li tap mennen an vre. Oh pitit, tèt chaje. Plen raketè nan peyi a wi. Kounye a si w wè yon moun ap pati la ou pa gen yon bon moun, ou pa fè yon moun, yon bon moun konfyans la, fò w byen konn moun nan wi pou w regle bagay sa yo. Si se pa sa y ap bon sou ou pitit. Oh oh, jan w wè m di w la, jan w wè m di w la. Kounye a kote w ye la, si w pa t lwen la, m ta vin kote w ansanm avè w, n ta fè yon ti sòti. Ah, a mennaj ou a ye? Tèt chaje, anben ok. Anben byen fè l non manman, byen fè l, byen fè l. Anben ok, babay. Dakò. Yo, wap bay misye yon fo papye menn. Misye pase li pran fo papye a menn. Misye genlè pa konn li menn. Monchè, misye deja graje l kanmenm wi pase m wè kote kote k make enfòmasyon an, li pale de enfòmasyon men misye genlè pa fin tèlman alèz. Genlè misye pa konn li menm. Ebyen, ou konnen e nan lari a n ye fò n mete gran may, sa vle di nan sans sa m gen dwa pase sou li, men kanmenm. Mwen renmen sa konsa wi papa. Monchè, ou konnen konsa bay yo ye. Yo, depi w nan lari a papa fò w mete yon fason fò w viv menn. Wi, e may li ye, sa vle di nou menm nou nan lari a, nou pa pral kouri sou moun, men nou p ap kouri sou moun tou. Si yo pote l ban nou, nou sipoze fè yon jan pou nou pran l, men avèk entelijans fò w viv menn. Enben pita la fò nou jere sa wi. Ou konnen nou nan lari men, lè nou rive lakay la, bagay sa yo, m a ba w sa k pou ou a. Enben maestro, nou va, m konte sou ou wi men. Ah monchè, on love monchè, patnè mwen ye monchè. Gade w deplase ansanm avè m la, si kòmsi pou te pran bal la ou t ap pran l. Men e menm jan si kòb lan la, fò w jwenn pa w lan tou men. Imajine w. Bon, bagay yo e konsa yo ye, sèlman e jan m te di w lan, wè, si w te fè lach ou pa t ale ansanm avè m, ou t ap pèdi, men kounye a gade, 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 gade kòman nou bèl men. Anpil lajan, e papa. Pral bèl men. Gade, pral byen pase bòde. Pral byen pase papa. Bagay yo konsa yo ye. Ok, ok. Relax ou, mete brenn ou deyò pou nou fè kòb. Ebyen. Pral fon ti poze lakay la la men, nou konnen bagay yo men, epi pita. Ebyen, n ap tou fè wout lan, ou di mwen. Ann fè wout la men. Se pa isi w ap fè. E sa m ap fè. Ebyen, ann ale non. Ki ajans vwayaj. Men. E pa jodi m kanpe la men m ap tann misye, misye poko janm ka rive sou mwen non men. M ap fon ti kanpe toujou depi m pa misye m prale papa, m pa ka pèdi tan konsa. Nèg sa vin mal ke yon fanm men. Oh oh. Lè w di l w tande kote li a li. Yo, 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 yo! Oh. Sa k gen men? Sa k gen men? Sa k regle men? Move lavi, move lavi. Yo, pa dat m ap chache w men. Yo, ou gen pwoblèm wi papa. Mwen k ap chache w, bon m al lakay ou m ap mande pou ou, m pa janm ka twouve w. Non, ou konnen ti dam nan yon lè konsa m pase lòt bò a. M pa rete lakay lòt bò a egzat. Bon, m pa panse w rete lakay la, pa jis m al lòt bò a m mande pou li, li di non ou soti. Jis, m panse ou te ka tekste nou, ou pa tekste nou ni anyen. M rele w, ou di nimewo m te jwenn ou an, m pa t jwenn ou. Wè, jou ke m ale lòt bò a menn, wè ti dam nan pa di w anyen? Non, sa pa di m anyen, non, li pa di m anyen. Ok. Wè jou m ale lòt bò a, ti dam sa, li wè ti nèg ou di w ap bay fè transfè a, ti w ap bay fè vwayaj la. Lè l wè misye, kounye a ti nèg la sou koze avè l. Kounye a lè l mande ti nèg la kisa l fè, ou se yon fo ajan de vwayaj li ye, gon pakèt ti rasta la k bezwen vwayaje, l ap pran kòb nan men yo menn. Lè m gentan rive pou m al di w sa menn, yo, 98 pousan e nèg wa wi menn. Chè, sa w di a, m pa janm kwè sa nan sa w di a, paske misye se yon nèg, se pa yon move moun. Men èske w te konnen misye? Èske w te gentan rekonèt misye deja menn? M pa gentan rekonèt misye men. Enben, misye, wè, misye, wè sa m di w la, ou mèt kwè m. Misye di yon kòb l ap fè sou yon pakèt nèg ki bezwen di nèg k ap fè fo vwayaj menn. E bagay serye m di w la wi menn. Bagay serye m di w la papa. Bon. Paske wè ti dam nan di m sa. Wè ti dam nan di m sa, lè l di m sa, m t al dè kòb mwen, m pa al dèyè l ankò. M kouri tounen lè m ale sou plas la, m di w tann mwen, ou menm si w pou te tann mwen, menm si w pa t ko wè m pou te tann mwen, ou pa tann mwen w ale. Yo. M di w bagay serye. Mwen kite men ten rele misye, mwen sa w di a se te verite. Rele misye pou wè si w ap wè misye. Rele misye pou wè si w ap jwenn li. Kèt, sa k ap pase konsa? Telefòn ap sone san repons. Rele misye. M di w konsa, misye se yon mafya l ye. Konprann? Misye se yon mafya l ye. Nan kisa m pran la? Misye se yon mafya l ye. E pa telefòn misye pa disponib. M di w sa. Èske w wè kon fo nimewo l ba ou? Tonnè kraze m, misye pa pran apèl la. Fòse wè m ta fache wè misye. E misye pa konn kiyès mwen ye tou. M pa konn misye ka pran la, ka gade m konsa pou l ap jwe avè m. Pwoblèm nan, mwen m pa ka. Gade yon tenten mesye. Sa misye te panse menm? Misye ap plede la, ap plede nwi telefòn mwen, bagay sa yo, plede sone telefòn mwen. Sa misye bezwen nan yon kòb m fin fè. Pou misye kite m trankil, misye genlè panse te gen yon vwayaj li t ap fè l vre. Nèg la bezwen ban m fè yon kòb, m fè l. Nèg la te konnen m te ajan vwayaj. Ki kote m te gen yon biwo m te mennen l. E anplis, m bay nèg la yon bagay papye medikal. Misye genlè pa konn li menn. Gade yon tenten, gade yon rastamann mesye. M ba l yon papye medikal, bagay sa yo l pa menm li l pou l wè sa k pase, di ke e papye vwayaj. Misye egare menn. Shit menn. Kòb sa menn, m pral boule l la menn. Depi demen dimanch lan la, m kòmanse pita la m rele yo la, demen dimanch lan la, m al boule kòb la ale di yo menn, m al fè shopping, bagay sa yo, m al nan kwafè, boule kòb la menn. M pral byen pase ak kòb sa menn. M regrèt sa pou misye. Misye sòt twòp menn. Imajine w menn, ba w papye medikal, li bagay lan pou wè sa l ye. Misye fou wi li menm. Li te plede anmède m, m ap bloke l sou telefòn nan. Ay, lè l ap pran kòb, l ap pran vwayaj. Li ke vwayaj.